Zanmi m yo, Doktè Lalane antre lakay nou ankò jodi an pou l di nou bonjou e bonswa. Sa pral depan de kote w ap gade e w ap tande videyo sa a. Jodi a sou demand yon zanmi m, mwen vin pale nou de emowoyid. Avan nou kòmanse n ap di w abòne avèk chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP konsa w ap gen anpil konesans nan medsin san ke ou pa menm bezwen etidye medsin. Konsa, lè w gen yon fanmi w ki malad, lè w malad, ou ale kay yon medsen, omwen w ap kapab oryante medsen an ki direksyon ke w vle l pran avèk pasyan w lan. E emowoyid mwen rele li soufrans an silans. Poukisa m di sa? Se paske gen anpil moun ki pa renmen di moun lè yo gen emowoyid. Yo santi yo wont pou yo di moun yo gen emowoyid. Men emowoyid la menm kisa l ye? Kisa ki emowoyid la? Ebyen, emowoyid la se yon dilatasyon de venn emowoyid ke nou genyen nan dèyè nou. Se yon seri de venn ke nou genyen ki vin kreye yon twonboz oubyen yon san ki kowagile swa deyò oubyen andedan kanal twou dèyè w. Sa vle di ke se yon dilatasyon de venn emowoyid yo ki vin kreye yon twonboz, yon san kowagile, swa deyò oubyen anndan kanal twou dèyè w. Men kisa emowoyid la ye. Men ki san an kowagile, tout sa yo se venn emowoyid yo. Men sa se youn la a ki fè yon twonboz, li anfle, ok. Men kisa l fè, sa se pa anndan kanal twou dèyè a. Men deyò a li menm, men kòman l fè l tou menm jan an. Ok, li anfle, li kowagile yon san, epi se sa ki rele emowoyid la. Men vrè emowoyid la, se venn sa yo ki la nan kanal twou dèyè a e deyò twou dèyè a tou. Ki wòl venn emowoyid sa yo jwe nan kanal twou dèyè nou? Ebyen, yo sèvi eponj pou amòti fòs twalèt lè n ap pouse epi yo kenbe yon tanperati nòmal nan kanal twou dèyè w. Bondye mete e venn emowoyid sa yo, se pou amòti, se tankou se yon eponj, ok, tankou yon bagay ki tonbe sou li, pip li amòti l, ok, paske kòm nan videyo anvan yo m te di nou ke filtè ki nan twou dèyè a, li pa menm avèk filtè ki nan devan fi, se sa k fè m te di nou, nou pa dwe fè sèks nan twou dèyè. Ebyen, men wòl e emowoyid la, venn emowoyid yo, se sa yo fè. Yo amòti, ok, yo amòti e twalèt la, epi yo kenbe twou dèyè a avèk yon tanperati nòmal. Nou gen 3 gwoup venn emowoyid andedan kanal twou dèyè nou. E chak gwoup sa yo, yo gen yon konpozan pa deyò twou dèyè nou. Sa vle di ke nou gen 3 gwoup anndan, men chak gwoup sa yo, sa vle di nou gen 3 konpozan pa deyò. Ok? Emowoyid la, men kisa l vin fè? Sa vle di men venn avèk atè ki irige twou dèyè yo, men esfintè twou dèyè a, ok, se esfintè sa a menm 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 ki pa deyò, sa se esfintè pa deyò a, men esfintè pa anndan, se sa k fè lè pa egzanp w ale w al fè erè, w al fè sèks nan dèyè w, lè esfintè sa a koupe, epi sa se sa anndan, lè esfintè deyò a koupe tou, e twou dèyè a li vin pa ka fèmen ankò, e esfintè sa yo, se yon seri de sfentè ki pa gen reparasyon pou yo. Menm jan ke sfentè e dèyè fi, e devan fi an, nan vajen fi an gen reparasyon, men ni dèyè gason, ni dèyè fi, sfentè ki fè ke Bondye fè twou dèyè a, li pa gen reparasyon li menm. Sa vle di ke l ap rete vif. E sa k fè yo konn di anpil fwa, e masisi pa ka benyen nan lanmè. Ok. E sa se kanal twou dèyè a, sa se lè ke emowoyid la li menm li kòmanse egzajere, sa se deyò, sa se anndan nan sfentè anal yo. Ok. Men ki nwizans ke l ba ou. Ok. Paske gen moun ki di bon, poukisa yo anfle? Poukisa yo vin mechan konsa? Paske se yon seri de vèn emowoyid ke Bondye ba nou pou pwoteje nou. Men poukisa yo vin mechan konsa? Poukisa yo vin ap fè aksyon sa yo? Ebyen, pi devan, nou pral konnen, men poukisa yo vin mechan konsa. Gen 4 estad nan emowoyid la. 4 estad nan emowoyid la. Premye estad la, se san nan twalèt, yon jennen ke pasyan an konn genyen. Kisa k pase? Moun nan wè yon ti san nan twalèt li pafwa, epi li santi yon malalèz, sitou lè l ap twalèt, kòm mwen te di nou avan, kisa wòl vèn emowoyid la fè, se amòti li amòti twalèt la. Lè pa egzanp twalèt la pase nan kote ki anfle a, ki fè twonboz lan, sa vle di li vin yon ti jan jennen w. Pafwa tou li konn fè w mal. Bon, pou m pa di fè w mal, an nou di li konn jennen w. Dezyèm stad la, gen yon ti boul ki konn sòti. Apre yon ti tan li rantre. Sa a li pa grav. Pafwa ti boul la sòti, ou ka pase men w ladan l ou santi l, li rantre. Sa a se lè pafwa l ap sòti pa deyò nan pati ekstèn tou deyò. Men lè l anndan an, ou santi jennen yo, men ou pa ka manyen l paske se anndan kanal la ke l ye. Twazyèm stad la, plizyè ti boul konn sòti, oubyen yon boul sòti, apre medikaman li rantre. Sa ka rive, li ka sòti, sa ka rive, ou ba li medikaman, oubyen tou li konn antre pou kont li. Sitou, lè pa egzanp yon fi fè pitit, nan pouse pitit la, pouse pitit la, epi sa konn rive ke li gen venn emowoyid sa yo ki sòti, men apre yon 8, 10 jou, li rantre pou kont li. Katriyèm stad, sa ne veut pas dire pour autant, le plus souvent, gen moun ki konn panse ke fi a gen emowoyid. Ça ne veut pas dire pour autant ke fi a gen emowoyid pou sa. Moun nan pa konn gen emowoyid, apre yon sèten tan, li fin fè pitit, ou wè l vin genyen. Konsa tou gen moun tou ki konn pa fè pitit ki genyen emowoyid. Pafwa tou gen moun ki konn fè pitit e twou dèyè a vin sòti, yo konn panse se emowoyid fi an genyen, fi an pa gen emowoyid vre. Apre yon tan, 8, 10 jou, li rantre pou kont li. E poukisa pafwa li konn fi an apre akouchman l konn genyen l? Se paske anpil fwa lè fi an fin akouche, fi an konn fè anpil tan li pa twalèt. Lè l vin twalèt, twalèt sa yo tèlman di, ok, nan pouse twalèt, nan pouse twalèt, epi dèyè a konn vire, li konn sòti. Ok, kounye a la, gen anpil moun ki konn panse ke se emowoyid ke moun nan soufri, men le pli souvan se pa emowoyid ke fi a soufri. Ok, an nou kontinye. Katriyèm estad la li menm se boul ki sòti, boul yo pa vle antre. La bagay la konplike pou pasyan an, men li senp pou medsen yo, paske se yon bagay ki senp ke li ye, se paske ou pa konnen kisa pou fè, ki fè ke li pa vle rantre, e pafwa lè l pa vle rantre, kounye a w al ka medsen an, kounye a m pral montre nou kòman l senp pou medsen an. Gen yon revolvè ki rele anklaj, anclaje. Revolvè sa a se medsen yo ki sèvi ansanm avèk li pou yo opere moun yo de emowoyid la. Kounye a, Kisa revolvè sa a fè? Avan m pase nan revolvè a, m ap di nou, e ti pomad sa a se yon ti pomad ki trè bon, m p ap fè piblisite pou pèsonn, men sa a se yon soulajman pou dezanflamasyon emowoyid la. Men kòman ou aplike li, ou vise ti tèt sa a la a, nan tèt sa, ou debouche sa, ou vise l, epi ou rantre sa nan twou dèyè w. Lè w rantre li, ou peze l, kounye a la tout e krèm nan li rantre, li badinen kanal la, epi li vin ba w yon soulajman. Epi li vrèman, vrèman efektif, epi tou li genyen anestezi ladan l ki pèmèt ke ou pa santi doulè emowoyid la ba ou. Epi, kòm se yon pomad ke l ye, li vin pèmèt amòtisman fèt tou pou lè w ap twalèt, pou twalèt la ka jwenn yon ti likid pou l sòti yon ti jan pi rapid, pou l pa fè w mal. Men revolvè a, men kisa revolvè a fè. Revolvè a kisa l fè? Li rantre nan kanal la, ok. Li pran emowoyid la epi klaw li klete l. Lè l klete l la, men sa l ba li. Lè l ba li l, kounye a la, apre yon sèten tan, emowoyid la ki te fè e twonboz nan la, ki te anfle, ki te fè twonboz nan la, li vin tonbe tankou yon lonbrik ti bebe. Ok, li vin tonbe tankou yon lonbrik ti bebe. Sa vle di ke e sansasyon doulè ke w te genyen lè w t ap twalèt, ok, li ou vin pa genyen l ankò paske twonboz sa li tonbe. Men kijan l pran l, ok, li klap, li klete l, epi li vin tonbe tankou yon lonbrik ti bebe. N ap di w abòne avèk chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP e pa regrèt di, pa wont di medsen si w gen emowoyid, paske se pa yon maladi kache li ye, w ap soufri an silans, ou pa dwe kache maladi, pou medsen ka ba w e soulajman avèk li, lè ke li ta vin egzajere nan men w pou w konnen kisa pou medsen an fè pou ou. N ap toujou di w pran swen tèt ou, ok. Pran konsèy medsen w, se pa mwen menm sèlman, pran konsèy tout medsen ke w konnen ki medsen prive ou. Evite bwè alkòl, evite fimen, epi n ap di ou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye, yon bagay ke m toujou di, kanal sa pa pou moun ki poko gen 18 an. Depi w minè, kanal sa pa pou ou paske gen bagay mwen ka di la ki kapab deranje timoun. N ap di w abòne avèk chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP, epi w ap solid, w ap anfòm. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo parèy.